An di bonswa a moun Facebook mwen yo e YouTube. Kòman nou ye jodi a? Se Harry again. M just vini la pou m bay yon ti repons espesyalman avèk Pastè Renaud o sijè de Bishop Gregory kote ke li di ke Pastè Gregory itilize Ayisyen but li pa sèvi avèk Ayisyen. Monchè, m ka konprann vre sa w di a, nan yon pati li te kapab parèt klè ò yon verite. Petèt, petèt li kapab sanble yon verite nan yon sans. Men, at the same time, let me tell you something. Kòm mwen toujou abitye di, se pa fòt Pastè Gregory. Sa fè ke li pa itilize Ayisyen yo. Nan yon sans, Pastè Gregory itilize Ayisyen yo, li avèk Ayisyen, tout Ayisyen. M konprann sa w vle di a. Nan sans ke w vle di a, se ke Pastè Gregory pa envite pastè Ayisyen yo. Alò m plis konprann se menn sa w vle di a. Paske an mo, legliz la se legliz ayisyen li ye. Nou tout ka nan legliz la se ayisyen nou ye. Paske m pa kwè ki blan, ni ameriken ki vini. Dayè, ni Spanish, ni ameriken, keswa lòt nasyon, yo pa mache nan legliz ayisyen, yo pa vin nan legliz ayisyen. Se nou menm okontrè ki pral nan legliz yo. Nou kapab wè se le pli souvan se ayisyen k ap achte figi lòt nasyon. Le pli souvan lòt nasyon p ap vini. Nou gen sa. An pasan sa se yon parantèz ke m ap ouvè e ke m ap fèmen paske sa se yon lòt sijè li ye. Yon lòt sijè konplètman sa ye. But m ap ouvè l epi m ap fèmen parantèz la at the same time. Nou menm Ayisyen, se sa nou gen lakay nou anpil. Nou achte figi. Nou renmen achte figi lòt nasyon. Fò m di nou sa. Alò m pa pale de Bishop Gregory, men m pale an jeneral. Sitou nan legliz ayisyen yo. Nou plis ka wè ke Ayisyen an kite legliz ayisyen an, li di li pral nan legliz blan. Paske li gen pwoblèm ak Ayisyen, oubyen li fè zen nan legliz ayisyen an. Epi kounye a, e li gen defo a, li gen mès la. Epi di legliz la pa bon, epi li kite l al nan lòt legliz. Se konsa Ayisyen ye. Epi se li menm wi ki ap fè tripotay jouda nan legliz la, ki gen pwoblèm avèk tout moun an, pou wè l just kite legliz la, epi l al nan lòt legliz. Li di kounye a m pral nan legliz blan. Epi se li ki pwòp pwoblèm nan. Epi souvan se pa legliz la ki pwoblèm nan. Se yo menm ki pwoblèm nan. Yo just kite legliz la, epi yo di pral nan legliz blan. Men nou pa p wè fasil blan vin nan legliz nou. Nou pa p wè fasil Spanish. Nou te fè yon legliz la, nou te fè yon sèvis pou Spanish. W ap wè menm sèvis la ki Spanish la, w ap wè se Ayisyen ki ladan l. Pa wè de grenn Spanish ki vini jis pou fè w plezi. Men yo pa vin nan legliz ou. Dayè, lòt nasyon yo pa vin nan afè w. Menm si w te gen yon lòt biznis, bon, menm si w gen yon biznis, ou pa fasil wè yo vin nan biznis ou. Ou gen yon restoran, ou pa wè yon de grenn, yon grenn konsa, si l byen yon Ayisyen. Si l byen avèk yon patnè, epi li mennen vin manje nan restoran nan, li mennen vin manje nan afè w la, petèt li pa vini. Ditou li pa vini prèske. Se plis nou menm k ale nan afè yo. Paske sa, paske yo pa ba nou valè dayè. Lòt nasyon pa ba Ayisyen valè, yo pa ba w respè. Yo pa ba w respè. W ap plis wè nou menm. Paske poutèt sa, paske nou menm, premyèman, nou se yon pèp ki achte figi, epi nou sousou nan yon sans. N ap plis al nan afè yo. Sa wè anpil Ayisyen kite legliz ayisyen, yo pral nan legliz blan. Yo pral mache nan legliz blan, yo pral di yo rete nan katye blan, yo pral nan tout bagay, yo fè sa, sa. Alò m fèmen parantèz sa. Sa se yon lòt sijè konplètman. Now, pou m tounen avèk repons Pastè Renaud a, ki te byen pale, dayè m pa gen ankenn pwoblèm, Pastè Renaud byen pale, but, sa Pastè Renaud pa wè nan bagay la, at the same time, ke Ayisyen gon pwoblèm tou. Se pa sèvi, se pa envite ke pastè Gregory pa ta envite lòt pastè vin nan legliz li. M pa kwè li gen pwoblèm ditou avèk pastè. Dayè pastè Grégory, avan ke li te vini pastè oubyen li te vini evanjelis, bishop, li te evanjelis davans. Li te konn al preche nan legliz pastè, li te konn inite avèk yo. Men se kounye a nèg yo vin leve kont li, paske petèt l ap pran pwofi, l ap pran grad nan Senyè a. Oubyen l ap pran ekstansyon, vwala le mo. Nèg yo gen pwoblèm avèk li. Epi menm rezon ke pa, e pase pastè Grégory Babli, li smart, li entèlijan. Kon m abitye di nou, l ap viv nan kominote a. Li deja konnen nou. Menm Ayisyen sa yo ki deja tounen yon ènmi pou li, li pa ka foure yo anba vant li. Li gentan wè ke li se yon ènmi pou Ayisyen deja. Yo menm ankò, si yo vini anba l, vin nan legliz li, menm pastè sa yo ap leve kont li, menm pastè sa yo, pa konn sa l ka pran. Se youn nan rezon ke mwen te kwè ke misye pa serye avèk pastè ayisyen. Nou gentan, pastè ayisyen gentan moutre anpil ladan yo, laplipa ladan yo, yo gentan moutre yo twò ènmi misye. Ou pa ka pran ènmi w antre anba vant ou. Kòman w ta vle yo fè sa? Menm si w ta gen ènmi pa w, menm si m ta gen ènmi pa m. M konnen se ènmi m ou ye men m konnen w pa avè m, ou pa renmen m. M pa ka foure w anba vant mwen. M pa gen pwoblèm avèk ou. Antanke Ayisyen, m ap pale, m ka di w alo, m p ap manje avè w sou tab. Ou pral pran ènmi w manje sou tab avèk li? I don't think so. Ce sera mal fait. M pa ka fè sa. En un mot, se youn nan rezon misye pa vle antre pase. Misye sèvi avèk Ayisyen yo. Dayè pèp la li menm k anba a, nou menm ki pèp k al legliz yo, pastè a pa gen pwoblèm avèk nou paske nou plis, li plis ka sèvi avèk nou nan sans, paske se pèp nou ye. Men nèg ki menm plas avèk li yo, nèg ki nan menm nivo, nan menm wotè avèk li yo, oubyen pastè yo, se yo ki pral trayi l. Se yo ki, dayè, ou wè gen anpil la k ap pale, se yo menm. Yo se pa pèp la, se yo menm k ap pale. Se egri sa yo genyen. Yo gon egri de misye. Misye wè sa, l konnen sa, kòm m toujou di. Li konnen egri a. E nèg yo konnen tou yo egri. Bon, menm si l ta pran yo kounye a, li ta tounen sou desizyon l ta pran yo mete yo bò kote l, li pa ka fè yo konfyans 80 pousan, 50 pousan. Alò, m ta di 100 pousan. So therefore, M pa kwè se yon solisyon. Kite misye fonksyone jan w wè l ap fonksyone a. Se te plan sa l te genyen. Se konsa Bondye vle ke l fonksyone. E sa l ap fonksyone a, fonksyone well. Li pa ka tounen sou desizyon l epi pou l al gen pwoblèm pita. Pou l al di si l te konnen. Paske Ayisyen an vre papa, kòm m abitye di nou, kit ou fè byen avè l, sa pou fè w la l ap fè w. Kit ou fè mal avè l, sa pou l fè w la l ap fè w. So, ou oblije ale avèk li dousman. Mete l atè dousman. Poze avèk li. So, pastè Gregory, kòm m toujou di w, se yon bon nèg, se yon bon pastè, se yon bon bishop. Bishop, paske se bishop li ye kounye a. Ba l respè l mezanmi. Epi kite mesye a an repo l. Pa fè ankenn videyo de li menm ankò, pa pale de li menm paske li te vini, li moutre l pale de tout sa n t ap di yo, li moutre ke sa n t ap di yo pa t kanpe sou anyen. Anpil nou menm ki t ap pran anpil vèsè tèt anba lòt bagay, li fini avèk sa. Sètadi ke pastè a pa ka antre Ayisyen, pastè sitou. Oblije, nan ka sa, nan sikonstans sa, misye oblije triye kèk patnè, kèk moun. Paske nou chak nan lavi, di m sa w vle, nou chak, menm pou Jezi Kris te gen moun pa l, te gen Pyè, te gen disip pa l. Misye oblije gen moun pa l. Li gen Ayisyen, li gen kèk Ayisyen anlè avèk li, li gen kèk Ayisyen. Kiyès ki ta fè seremoni òdinasyon an? Se te yon Ayisyen menm ki te, se te pastè a nou konnen menm, seremoni pa vle site non pastè, men se pastè, se yon pastè ki te fè l pou li, pastè ayisyen. Lòt mesye yo te antre nan seremoni an, se te pastè ayisyen. Li gen pastè ayisyen avèk li, men li gen moun pa l. Tout moun gen moun pa yo. E se ou menm k ap pale a, se lòt la k ap pale a, mwen menm k ap pale a, nou chak gen moun pa nou, gen patnè pa nou, nou gen moun pa nou. De tout fason, lè Ayisyen, menm Ayisyen antre yo menm, lè yo envite yon lòt Ayisyen pastè ki vin preche pou yo, yo pa envite tout Ayisyen. Yo gen Ayisyen pa yo, zanmi pa yo. Nèg yo pa, yo pase yo fè kredi, yo fè, m pap di konfyans paske moun pa fè moun konfyans, men moun yo fè kredi ki ka vin preche pou yo sou chè yo. So misye pa ka pran tout nèg antre nan, ka vin preche pou li konsa. Paske Ayisyen, Ayisyen, Ayisyen trè danjere. An un mot, Pastè Reno ou byen pale, men domaj. Pastè a pa ka rantre nèg yo anba l. Kite l fonksyone, jan l ap fonksyone l ap byen fonksyone. Pastè Gregory, may God bless you. Keep doing your job. Keep doing what you doing. Ou se yon gwo, bon enstriman nan men Bondye. E Bondye ap itilize w, kontinye itilize. Mèsi guys, dèske nou t ap gade videyo a. Share, like, subscribe. Nou menm ki renmen pastè, ki renmen pastè Gregory, ki renmen pastè Redo, ki renmen yo tout, paske nou tout se yon sèl nou ye, menm si nou tout jan n ap pale. Pastè Gregory se yon sèl, pastè Redo se yon sèl, lòt se yon sèl. Men just gen ti konfizyon pafwa. But nou tout ap fè yon sèl travay pou yon sèl bi. Mèsi. May God bless you guys. Thank you and take care.